Byenveni sou chanèl sa ki se Frè Luckson Jacques. Nou avèk fanmi an, e madanm nou, pitit nou. E jodi a se yon gran jou pou nou ki se 29 mas 2024, vandredi sen. Alò nou chita ansanm avèk fanmi an pou nou pale yon ti kal de Jezi Kris. Ebyen, antan nou pral pale konsa la, la lè w ap voye je nan videyo a, ou wè kote ke n ap priye, ok, n ap fè yon priyè e pou nou kapab e pale de Jezi Kris, paske jodi a se yon gran jou kote ke yo te arete Jezi. Ebyen, se konsa. Ebyen, antan ke nou fin lapriyè epi e n ap ouvri avèk nou nan Mak, Mak e chapitre 14 la.